pral mwen gade bon, nan ti restoran m ap travay. Ah, nan ti restoran? Hein? Gade ki lavi w chanje, gade. Ah! Gade yon soulye nan pye w. Hein? Gade! Apa! Chak kilè w touche? Yo peye m chak 6 mwa. Chak 6 mwa? Wi. Ou ta di m nan konvansyon, eh? Sa konvansyon an? Chak 6 mwa, wi. Eh men pa travay m ap travay. Ou te bezwen m toujou nan ale la. Rete! Bon, ou wè lavi m chanje. Bonswa cheri. Kote w sot la? M sot lakay mwen, m vin lakay ou. Kote w sot la? Mwen sot lakay mwen, m vin lakay ou. Gad jan m pral kale w mesye. Ou pral kale m. M pral bat ou mal la. Ou pral kale m. Sa w ap di la cheri? Ou pa menm gon moto alevwa w ta gon machin. Ou kale m poukisa? Kale m poukisa? Nan yon solèy konsa, moun nan pran m yon ti woulib li mennen m la kounye a ou oze di m sa? Anben kale m non. Ou konn sa k pase, ou pral dòmi kote w te sòti. M pral dòmi kote, ou vle m al dòmi kote m te sòti an? Kòm ti bòy la te ban m 1000 goud, m pa t menm ka tounen lakay mwen, m pral lakay mwen. Sa w bezwen, m prale. Sa w di la? Cheri, tounen, tounen, tounen. M pa ta tounen non. M pa ta tounen non paske jalouzi sa yo mwen menm m p ap pran yo nan men w. Konbyen kòb li ba ou? 1000 goud. Ou pa menm gen transpò pou m retounen mennen m lakay mwen. Ti bòy la ban m 1000 goud pou w ap aji konsa. Konbyen kòb w ap ban m ladann? M pa ta ba ou non, poutèt sa w fè m nan. E pa jalouzi w t ap fè, w fè yon pakèt jalouzi bèt. Oh cheri, e pa jalouzi m ap fè non. Oh, konbyen kòb w ap ban m ladann mwen di w? Ou vle m ba w lajan? W ap ban m lajan. Pwochèn fwa, nenpòt moun ki vin depoze m la, ouvè bouch ou di m se ti sè w. Ti sè w. M dakò. Men pwochèn fwa tou, fè nèg la ba w plis kòb. 1000 goud la pa sifi. Anben ok cheri. Ok? W ap ban m ladann wi? Wi, m ap ba w ladann. Half half. Fifty fifty. Fifty fifty. Yeah. Bon, ou wè lavi m chanje, ou pa pa mi? Gade, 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 ase lwa. Kòman nou ye la? Ase. Anfòm, wi. Anfòm. N ap fè yon ti pale la? N ap fè ti dyalòg la. Gade ase lwa. M tou pa pale konsa. E pa ase lwa ki. E, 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 pa malpougra. Lavi chanje, boy. Fò byen pale. Fò konn sa w ap di a. Wi. M te restavèk, Wè. vin pran pwomosyon, m pase de jeran, kounye a m kite jeran, m vin endepandan. Wè. M di l sa l pa kwè. M di w sa. Ye ase lwa. Ase lwa. Rete! M pa prete non. Ok gason m. M ap kite yon bagay nan men nou, n a degaje nou. M te respekte bouch moun yo. Oh mezanmi sa fèm mal men mezanmi m fwè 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 mezanmi maladi a ret pran frèm nan ankò wouyy mezanmi mama mama maladi a retounen pran frèm ankò. Kisa e pa vre? Woy, pitit mwen, si w gen maladi a ankò, ban m rele papa w. Bondye beni w frè mwen, kòman w ye la? Mwen byen gras a Dye, se kèlke jou, depi kèlke jou m ap evanjelize nan zòn nan. Men yè mwen dòmi, mwen reve, mwen se yon vwa vin pale avè m, li di m ale kay sè Antoinette. Se la ke li gen yon bagay pou m al fè la pou li. Alò. Konsa tout moun ta sipoze viv nan relasyon yo, gade kijan nap viv. M tèlman santi m erez, m santi m byen. Ma jalouzi sa m te fatige ansanm avèl mwen menm nan. Sa wap gad la Panch? Apa gad pou yon fanm Panch? Ou pa gen respè pou mwen Panch? Pou bon kote lè wap gade pou yon fanm konsa? Ki respè w gen pou mwen la? Ou pa respekte m depi lè mwen al nan antèman avèw la ou fè 5 minit ap gad mwen an men mwen w bay pouvwa sou mwen m te wè sa Mezanmi! Mwen menm ase lwa si m pat respekte bous moun e pòtay m tap abite wi. Kenbe la toujou men matant. Hein. Ok. Kenbe 1000 goud sa nan men. Ah ok. Kenbe l nan men. Na degaje nou wi. Mèsi. Nou mèt degaje nou. Ok. Ou tande sa l di? Ou tande wi, kenbe 1000 goud sa fè malpougra. Na degaje nou. Ah, malpougra li di w men 1000 goud sa kenbe pou nou kounya wa vin di yon lòt pawòl. Ah men non, pa e derespektan wi. Kòman derespektan? Ay frekansite wi. Ou pale twò fò, ou pale twò fò. Di li Non, e pa sa non, pami m nève wi. Bon, mezanmi, mesye, gade yon lavi. Gade chen mesye. Bwase lwa vin lonje 1000 goud. Bwase lwa kounye a ba nou kòb. Ou men e kontan kontan, m pa pran l nan sans kontan non mwen menm. Ki jan, men bon ba nou, e pa ba nou ba nou l. E pa vre, Aselwa grabyalize l grabyalize nou. Sa vle di ni ou men w, ni mwen menm nou pa anyen. Ou genlè pa wè sa l fè a l gade bò bounda goch li l foure men nan pòch li l rale bous li. Bon men, kenbe 1000 goud sa. Kenbe 1000, sa vle di ou pa anyen, m pa anyen. Anben bon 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 paske l rekonèt nou pa malpougra. Rekonèt de tyen. Ey, men m pa nan radòt avè se grapyay nou ye, sa vle di nou pa gen anyen n ap fè, m pral pot 1000 goud li ba dèyè frekansite. M pa t konn nan bwè tafya avèk Aselwa. Ke w ap ou pral fout remèt li l? Remèt li 1000. Woo sa e pa manti vre non. Non, nou pa pòv, Aselwa pa ka vin pa t konn bwè tafya avèk Aselwa, pa ka vin nou ye, men kenbe 1000 goud. Woy! Grapyalize, sa vle di nou pa anyen. Ey frekansite mwen menm, m gen devwa m al frape l nan figi l. Ah wap remèt li l? Frekansite. Èske ou mèt remèt li l vre? Bon mwen menm map menm bon map travay la yo peye m nòmal. E tankou travay la pa itil ou anyen manman. Oh. Ok men 1000 goud sa nan men nou. Wi m endepandan, m se ay radòt! M pral pote l ba li mwen menm. Kote w te wè l fè? Frape l nan lestomak li. Wi, kote w te wè l fè? La. M pral pote l ba li anfen. Papa Malpougra! Wi! Ki bò fè la? An men, m pase pa isi, ou konn se sentiwon lavi a ye, m a kontre l lòt bò. Ah ok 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 ok. Ay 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 frekan! Ay paske se lè frekan ki fè lonjè 1000 goud ba nou. Oh! Konn kisa lap di avèk mwen la paske bagay yo pa bon pou mwen. Jan m rele sista m nan. M ap rele sista m pa jwenn li. Ou jwenn vye nèg sa k ap ba l pwoblèm ou vye bòkò tout jounen pwonmennen kay bòkò. Sa sèlman l regle. Li p ap regle anyen. Mwen mwen kilè pou m pou m wè sista m nan menm chemen avè m. Sezi otorite pou dans le ciel, mon Dieu. M sezi, alelouya, otorite nan syèl, alelouya. Ou di nan pawòl ou, alelouya. Tout sa mare sou tè, ou mare nan syèl la. Tout sa demare sou tè, ou demare nan syèl, alelouya. M sezi otorite pou dans le ciel, mon Dieu. Ke m kase kòd, alelouya. Papa, se ou konnen, petèt sa m met la. Pou nou wè, pou nou wè, gen dezòd. Pou nou wè, papa. Ay, gade dezòd ki depase. Granmoun lakay ou, papa. Lakay mwen non. Ay, lakay mwen non. Dezòd pa pase lakay mwen. Papye a fini, m di w. Li fini, li fini. Aselwa. Wi, yo voye m prese, yo voye m prese la. Yo voye m prese wi. Oh Jezi oh. Oh. On manzè tou mal prezante, ou vin yon blòdè tankou m ap pran w ap ranse yo voye w prese. Non depi maten yo voye m dèyè manje a wi. Pou kiyès manje sa? Medò. Medò, Medò, Medò. Yo konn rele moun Medò? Wi. On chen wi. Gade prensip ke pa pouse nan moudon. On pa met kòk nan masa atè wi. Gwo bouyon pa bon li manje tou. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Anfòm? Anfòm. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. E m ta renmen soti avè w men m pa konn e si sa ap deranje w m pa konn. Mesye, m pa konprann. Kote w jwenn afè sa w ap di m nan la? Ou tonbe sou tèt ou oubyen yon zonbi anvwaye w ye? Kisa w ye menm? Ou pa menm ka pale menm, ou pa menm ka di sa w ap di a byen. Kòman w di radòt ou a pou m. Chè wè, m tèlman renmen w, m renmen w depi lè m potko menm rankontre w. M toujou ap priye Bondye pou lè w ap travèse la, imajine frape w pou lòt nèg pa jwenn ou. Oh cheri ou genlè timid, e wè pa janm gade m. M pa janm gade w. Bon m gade w a tout kò m, m gen je tout nan kou w wi. Ou vle m gade w? Wi baby. Apa m gade w. Cheri. M gade w ankò. Cheri. Èske lè gade w kòman ti jan pike m gen lagratèl. Oh cheri. Gade m non. Cheri. Wi m ap gade w. Oh wi Men cheri fòk ou gade m. Ah w ap fè m wont oh. Monchè ou pa ka pase la nap manje ou pa bon bagay la non monchè. Monchè banm di w yon bagay monchè ou konnen nèg sot deyò la menn ou konnen pitit nèg malad nou pitit nèg malad nou sot konnen nou sot wè sa nou konnen pou nan bay ah pitit la pa vle bon pitit la pa vle bon m bezwen w tande m bezwen w ebyen frè m m bezwen w m bezwen w tande ah ou menm ou pa menm Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap wè, n ap wè. Pa gen pwoblèm. M pa bezwen ankò non, m pa bezwen manje ankò non. Mèt la pa ti malfektè sa, ti malfektè m rele misye, li gen yon sandal nan pye l tout lasent jounen, yon boutèy gen. Ah non, pa di l konsa menn. Si l vle m tou monchè. Mwen menm m pa t ap trete l konsa. Èske w wè sa m di w la? Dayè Jòj, m pa bay misye regle anyen mwen. Non, se pa sa papa. Jan w di l lan, ou menm gon fason pou w te fè l pi saj. Kijan pou l te pi saj? Bonswa mesye. Ou te dwe fè l pi saj. Kase m t ap kase djòl misye. Eskize m wi, silvouplè, yon bagay m t anvi di ansanm avè nou an, m pa ta vle pou sa deranje nou non. Nou konnen, pou n pwoteje anviwònman an, pou n gen lasante, nou pa ta sipoze ap jete dechè sa yo, yo pa bon pou lanati. Kote w te vle n jete yo? Nan salon lakay ou? Non. Gwo kochon wè n ap pale byen pwòp. Konprann byen sa m di w la, zanmi m. Ou malelve menm. Ou malelve, ou malelve, ou pa edike. E vre misye frekan. A monchè, ou fè ba pou nou sèl souflèt la menm. E bò lakay mwen menm, jete fatra jan m vle. M pa ka konprann. Ou kapab mete yo nan sachè pou n mete yo nan poubèl. Poukisa w pa pran djòb la? Figi l tèt koupe a CNE. Poukisa w pa pran djòb la? Pran pito. Bay pou misye pran plizyè souflèt la. Plizyè souflèt. Wi menn. Sa pèmèt ou di la, plizyè souflèt. M t ap pale misye. Non, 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 ou mal konprann. Ou mal konprann. Ban m souflèt la. Ou mal konprann. Fout mwen souflèt la. Non, non, se pa souflèt ou panse a. Se sou. Yo fout di nou respekte anviwònman. Nou gen pitit nou nan, nou k ap respire. Nou gen bèl kay konsa yo fè tenten. Wi, ou mal konprann. Konprann nan kisa? Se souflèt pou soufle match. Pase nou santi w ka abitre lari a. Wi, se sa wi, se sa wi. Ou sonje jòj nou gen 12 souflèt lakay la? Non, m sonje se te 13 wi. 13 nou gen. Se jis pou fè match. Se pa anyen, e pa anyen mezanmi. Se yon tès nou t ap fè pou nou wè si gen sitwayen konsekan tankou w. Wi, gen chans. Wi, nan fòm, wi, nan fòm. Wi. M gentan nève. Non, nan alèz, nan. W ap ban m souflèt. Ann ale non Jòj, e isi m rete, ou entatad kounye a. Nou la, nou la, n ap gade. Nou la, nou la, n ap gade. Nou la, nou la, n ap gade. Depi m maten, m pa konprann nèg sa non. M wè nèg sa leve l pa di m anyen. Bon m al gad sa l ap fè anndan. Yo, m pa lo non yo. Sa k gen la papa? Men! Sa w fè la menn? Papa w rete sou fanm nan. Anm, anm, ou t ap manyen fanm nan papa. Fanm nan gen rezon avè w monchè. E, an monchè, pa pou deranje menn. Gad la se koze m ap koze menn. Ou cheri, cheri poze w bebe poze w. Manje cho bay movèz alèn wi bebe. Evre. Cheri wap boule bouch ou doktè fwa a mouri wi. Oh cheri, doktè fwa a mouri? Wi bebe. Men se mwen pa janm ka geri a cheri. Bonjou nèg frekan. Madam, eskize m wi, m bezwen w wi. Poukisa choupen? M bezwen nou tout. Oh, sa w genyen? Se enpòtan madam, on bagay m bezwen di nou. Ah, epi ok. Aselwa! Wi madam! Cheri! Wi chouchou! Vini m pale nou. Sa fè lontan w ap pale avè m, pa vre? Wi. M la ansanm avè w, w ap pale avè m lontan. Se vre, m pa t renmen w, men lè m gade, m pa vle al pran chans mwen a yon moun deyò a epi pou sa pase mal. Bon, ke m chwazi ba w chans nan vi m. Sa w panse? Ooh. Kounya la, pou jan w pale la, konsa manman a papa w te montre w konsa gason? Oh, m pa konprann ou Aselwa. Epa w sezi? Mwen Choupèt, jan w ap gade m nan, m pa yon nèg ki fasil non. M al pran tèt tande Choupèt. Kote w sot la? M sot nan dechoukay misye Matyas. E kwa Aselwa m di w konsa m al nan dechoukay a gen lapolis deyò a? Pa gen lapolis non, e de sekirite m jwenn wi. Sa w pran menm? De bal. Kote yo? Men youn. Woy! E lòt la? Nan mouda m. M gen pou m deside ekri repons lan pou ou. Bon, m pa wè w te oblije ekri repons lan. Si ou pa renmen m, just di m ou pa renmen m, epi se tou. Hum, sa w ap di la, pa renmen w. Gen yon otè ki di konsa, Les paroles s'en vont, les écritures restent. Se sa k fè m pran san m pou m ekri l pou ou pou w pa bliye l. Ebyen kote? Men ni, men fòk se lè m ale wi pou m ouvri. Pa gen pwoblèm. Dakò. MK, m renmen w se vre. Men, sèl kondisyon pou m renmen avè w, se lè dirijan nou yo repare katedral la ak palè nasyonal. Lè sa, ou mèt vin dèyè m. M ap renmen avè w. Oke? Kèt! Kakout pran bal pi rèd. Aselwa. Où est passé Aselwa et Mabouyon? Où est-il passé? M ap tann li anpil la. M ap distrè m. Anfòm gason. Oh Jezi! Oh Jezi! Men depi anba l ap kouri a dèyè m pou ti bouyon sa. Si m pa kouri pran m ak tout bouyon an wi. Ou oblije fè l kouri konsa pou l vin pran bouyon an la. Men ni gason, eskize pou efò a, e pou yon fouchèt pou oubyen yon kiyè? M pa bezwen ni kiyè, m pa bezwen ni fouchèt. Bouyon kouzba, se kage w kage sa nan tèt ou. Kage w kage, ok mèsi gason. M ap kwaze avè w tande. Ou te prèske fè gwo kochon touye m la pou yon bouyon. Ou pa konn se chak jedi l ye lò kouzba w vin di sa. W vin di sa. Tonnè boule m si m konnen m bwè bouyon m di l tonbe. Tonnè boule m e tèt kabrit la m regrèt plis la. M konnen wi. Jan m fè pa konnen. Pwoblèm mwen genyen yon lòt pwoblèm wi menn. Choupèt ki gwòs la pwoblèm mwen menm. Choupèt ki gwòs pou mwen menm. Kounya madanm mwen. Mèsi Jezi! Mèsi Jezi! A kote m nan pral papa? E pa ti bon moun non. Ki bon moun sa? Gérald mouri. Ki Gérald? Ki Gérald? Batay! Depi m rive on kote m ap tire w. Yeah. M s on gangstè, yeah. Men m pa di m s on vòlè. M s on nèg depi m kwaze avè w m ap fann fann. M ap fann ou avèk on kouto, yeah. Tout nan lari m ape mache tout moun gen respè pou mwen, yeah. Paske mwen se yon gangstè. M s on nèg kòmsi avan nenpòt moman m ka plak, plak. M ap fout tire w nan tèt. Pow! M pa pè moun, m pa pè moun, m pa pè moun. Paske mwen se yon gangstè. Ala sa ki la? Oh! M pa pè moun, m pa pè moun. Kale sò, silvouplè, ka ban m yon ti kote m kache la, silvouplè. Oh, kache? Ou jan w t ap di w bat bann sa? Ki bò sa, frè? M pa pè.